te konnen sa, si paran m te konnen sa, jodi an nou te ka pi entèlijan nan lavi e pi entèlijan lekòl. Jodi an se yon jou ki trè espesyal kote ke mwen pral pale de alimantasyon fanm ansent. Ou menm ki yon fanm ansent, ou menm ki yon fanm ansent, ou menm ki se yon jèn fanm ki dezire ansent, ou dimwens ou menm ki se yon manman deja e ki aple pou pote yon lòt timoun ankò, videyo sa ap trè itil ou. Nou konn wè gen anpil timoun, tout sa w fè pou li, pou li aprann lekòl, li pa ka aprann. Nou bay timoun sa tout non pote jis paske li pa ka aprann lekòl. Men nou pa janm kesyone kijan timoun sa te ye nan vant, kòman edikasyon l te ye nan vant e ki alimantasyon manman l te genyen pandan toutolon de gwosès la. M pral pale nou de 3 pwen ki enpòtan pou devlòpman kosyan entèlektyèl timoun nan depi nan vant jiska la nesans. Pa bliye ke edikasyon timoun nan kòmanse depi nan vant. Depi menm lè ke ou sispèk ke w ansent lan, se depi lè sa pou kòmanse fè edikasyon timoun ke w ta renmen genyen lòske ou akouche an. Paske se pa lè timoun nan vin nan mond lan ou pral fòse fè yon timoun, men se depi nan vant pou prepare timoun ke w dezire an. Premye pwen ke nou pral pale pou kapab gen yon timoun ki fèt avèk yon kosyan entèlektyèl ki trè eveye, se ou menm ki yon fanm ansent, anvan ke menm ou planifye, anvan ke menm ou tonbe ansent, planifye ansent lan. Lè m di planifye ansent lan, sètadi se fè yon rejim pou prepare a ansent lan. Si ou te yon moun ki te konn abitye manje vay ke vay, kòmanse pa gen yon alimantasyon ki sen e ekilibre. E pandan gwosès lan, toujou adopte yon rejim alimantè ki sen e ekilibre. Poukisa li enpòtan pou adopte yon rejim alimantè ki sen e ekilibre? Daprè rechèch ki fèt nan gran peyi yo, yo arive remake ke timoun ki te nan vant lòske granmoun yo te ansent yo te gen yon rejim alimantè ki te trè sen e ekilibre, timoun sa yo se de jeni ke yo ye. Donk, alimantasyon an, li jwe yon wòl enpòtan pou devlòpman sèvo bebe an e pou kapab bouste kosyan entèlektyèl timoun nan. Lòske yon moun ou ansent, yon fanm ou ansent, sa ki enpòtan pou ou, premyèman, fòk ou privilejye tout sa ki natirèl. Lòske m pale de tout sa ki natirèl, mwen vle pale de bwason ki natirèl, sètadi ji natirèl. Mwen vle pale de pwodui ki natirèl, kòmanse pa fwi, legim. Kote ke nou sipoze evite tout pwodui ki transfòme yo, ki twò rich, ki an grès, an sik, tankou bwason gazez yo, gato, chips, chiko. Donk tout sa ki pwodui transfòme yo pou nou kapab itilize yo. M gen pou m fè yon videyo pou m montre, pou m pale de aliman ke nou pa sipoze manje pandan ke nou ansent, si ke nou vle gen yon ti bebe ki gen yon entèlijans san parèy. Pandan nou ansent lan, nou sipoze privilejye fwi yo, legim yo. Paske legim yo, yo rich an antioksidan, nou gen tomat, papay, kiwi, oranj, mang, melon, bwokoli, legim a fèy vèt yo, tankou kreson, epinè, fèy oliv, sa nou sipoze manje anpil pwason. Paske pwason yo, yo rich an yòd. Lè m pale de pwason, mwen pa sèlman pale de pwason de mer, men m pale osi de sardin, de aran. Nou sipoze konsome gren de len ansanm avèk nwa, tankou arachnid. Rejim alimantè ki rich an yòd pandan tout gwosès lan, li trè benefik pou devlòpman kapasite entèlektyèl e kognitif bebe an. Li ap ede timoun sa a trè entèlijan e kosyan entèlektyèl timoun sa a ap trè eveye. Jan m di nou an, poukisa li enpòtan pou byen manje pandan gwosès lan? Nou konnen yon fanm ki ansent, timoun nan li manje sa ou menm manman ou manje an. Sa ke ou konsome an, se li timoun nan konsome. Donk, lè w ansent, ou manje pou de. Lè m di w manje pou de, ou pa manje de fwa plis, men ou manje de fwa mye. Si ou te konn manje vay ke vay, lè w ansent, ou sipoze manje byen, yon fason pou timoun nan kapab fèt an sante e yon fason pou gen yon timoun ki trè entèlijan. Dezyèm pwen an, pou w kapab gen yon timoun ki trè entèlijan e kosyan entèlektyèl li k ap trè eveye, se toujou tande mizik. Lòske mwen pale de toujou tande mizik, yon bagay ke n ka konstate, de nos jours, timoun yo ki fenk fèt lan, timoun ki fèt nan moman sa yo, nou ka remake timoun sa yo fèt tou cho e sesi, yo konn danse, gen nan yo ki konn tout mizik, gen nan yo ki gen de stil ke w ap mande kote yo te aprann sa, èske se yon timoun ke yo ye. Poukisa? Se abitid ke manman te gen depi li ansent lan. E sa k fè, lè mwen di nou tande mizik, konnen ki mizik n ap tande. Pa tande nenpòt mizik, men okontrè, tande de mizik ki tant, de mizik ki slow, de mizik damou, de mizik ki kapab, lè w ap tande l, ou kapab karese vant lan, e konsa, ou kapab pale ansanm avèk timoun nan, e timoun sa ap fèt nan lanmou. Epi sa ap pèmèt ke timoun sa li menm tou li devlope. Donk sa ap stimile kapasite entèlektyèl timoun nan. Sètadi, depi a 5 mwa de gwosès, ti bebe ki nan vant ou an, li kòmanse tande ti frekans, ti son, epi li reyaji ansanm avè mizik. Nou ka wè gen de fi pandan yo ansent y ap tande mizik, timoun nan fè ti bouje nan vant. Timoun nan fè ti bouje nan vant manman, se paske timoun nan li, son l ap tande an fè l byen. Donk li reyaji ansanm avèk li. Donk tout sa yo, yo ede kosyan entèlektyèl timoun nan devlope, yo ede ke lè w fè yon timoun, ou fè yon timoun ki trè entèlijan. Epi toujou pran tan pou nou kapab kominike ansanm avèk bebe an pandan nou ansent lan. Pa panse ke nou ansent, ti bebe a nan vant nou, nou pa ka pale avè l. Non. Nou ka pale ansanm avèk ti bebe an pandan ke li nan vant. Tout sa ke nou dezire, tout sa nou anvi di ti bebe an, nou kapab di l. Des mots d'amour, des mots d'affection, nou kapab di l toutotan ke n ap chouchoute, n ap karese vant lan. Se pa pou san rezon, lòske nou wè ti bebe yo konn ap voye pye, y ap bouje nan vant manman, epi lòske papa ap pale a ti bebe a, li touche vant lan, epi nou wè ti bebe an kalme. Sa, se yon fason ki di nou ke ti bebe an, li tande sa nou di l e li reponn a fason ke nou kominike ansanm avèk li an. Donk, se te 3 pwen sa yo ki trè enpòtan e fondamantal pou devlòpman entèlektyèl timoun sa a, pou devlòpman kosyan entèlektyèl timoun sa a, pou si ke ou menm ou se yon fanm ansent, ou menm ki se yon fiti manman, oubyen ou menm ki manman deja, men ki gen pou fè lòt timoun, si w te fè erè sa a avan lòt timoun yo, asire ke nan pwochen gwosès ou an, ke ou pa fè erè sa yo. Paske sa yo ap vrèman ede timoun yo, se pa pou san rezon nou wè gen timoun ki trè entèlijan lekòl, gen timoun tou ki pa ka aprann lekòl. Se paske nan vant nou pa konnen ki abitid, ki atitid manman te gen. Yon fwa ke nou gen yon bon atitid, yon bon abitid, timoun nou ap entèlijan anpil. Se te tout sa m te pote pou nou nan videyo jodi an. Mwen ap tou pwofite di nou ke nan moman sa yo mwen p ap trè aktif. Si m poste videyo, nou p ap wè vizaj mwen paske mwen vrèman p ap gen tan, paske m ap fè 24 è sou 24, 7 jou sou 7, lopital, mwen p ap gen tan. M ap fè yon fason pou m wè èske mwen ka pre-anrejistre videyo yo, m ap pran dè zimaj, jan nou wè videyo sa a fèt lan, epi pou mwen ka mete sèlman vwa lòske mwen gen tan. So, mwen espere ke nou satisfè, e si nou gen kesyon, nou ka toujou lèse l, swa sou Instagram ou di mwens nan kòmantè lan. Lòske mwen disponib, m ap reponn nou. So, à bientôt pou yon lòt videyo.